Tout moun, tout abòne fidèl Tekno TV yo, ebyen jodi a mwen pote yon nouvo videyo pou nou, kote ke mwen vin di nou tout moun ki pral anba live e paryaj pa m nan, yo menm yo pral benefisye. Se pa sèlman moun ki jwe anpil yo, se pa sèl moun ki gen anpil koupon, men ou menm ki se yon amatè ki pa gen koupon, ou menm tou ou pral benefisye anba live paryaj pa m nan. Ebyen mwen mande w pou kapab abòne chèn nan e pou kapab jwenn plis enfo sou live sa, kote ke nou pral pote anpil, anpil, anpil bagay, kote ke chak modifikasyon ki fèt, nou menm nou pral fè videyo sou sa pou nou kapab di w. Ebyen jodi a mwen vin di w, e ou menm ki pral anba live la, w ap gen chans benefisye 100 goud pou kapab jwe kous cheval, keno, kous chen e lòt ankò. E bon, mwen panse ke ou kapab jwe bagay sa yo avè l e pou fè l grandi e pou kapab, si w vle chanje l, li menm l ap ba ou 10 goud. Si w vle chanje l pou al jwe foutbòl avè l, sa vle di mwen konseye w jwe kous cheval avè l pou kapab fè l grandi e lè li monte yon kantite pou kapab chanje l pou al jwe foutbòl avè l. Sa vle di 100 goud la li menm, li p ap ka, e se sou kont bonis ou yo pral voye l. Sa k fè m di sa, se jis gen moun ki pral di m, oh non, se 100 goud li te ye, ou panse se 100 goud, men non. Pou l 100 goud, w ap jwe avè l. Kous cheval, keno, lòt yo. Men si w vle jwe foutbòl avè l, ou pral chanje l. Si w chanje 100 goud la, li menm, l ap ba ou 10 goud. Men si w jwe avè l, ou genyen, m panse ke w ap genyen, lè w chanje l, w ap ka jwe foutbòl. Ebyen, se videyo sa mwen te pote pou nou. Mwen mande pou nou kapab abòne, ou menm ki gade videyo sa ki poko abòne a chèn nan, abòne e pa bliye e pou kapab jwenn 100 goud sa, se pa konsa. Fòk ou ka rete fidèl a chèn sa, kote ke lè kòd pwomo a tonbe, ebyen mwen menm m ap fè videyo sou sa, m ap fè videyo pou m lage kòd pwomo a. E si ou pa abòne ou menm, ou p ap ka rejwenn notifikasyon kote YouTube pral voye pou ou di men tèl videyo Tekno TV lage. Fòk ou abòne pou kapab rete fidèl a chèn nan. Epi lè kòd la tonbe, mwen menm m ap fè videyo sou sa pou nou kapab jwenn 100 goud sa, kote nou pral gen chans jwe kous cheval e keno e lòt, anpil lòt jwèt toujou. Men pou jwe foutbòl avè l, ou pral tou senpleman bezwen fè plis nan jwèt sa yo mwen eksplike w la. Epi ou pral chanje l, w ap kapab jwe foutbòl, poukwa pa sa w vle avè l. Epi pa bliye abòne, pataje, jèm videyo nou yo pou nou kapab ankouraje m nan travay sa m ap fè a. Mèsi, mwen te kontan avèk nou.